Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Luc 17, verset 16. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Nou salye ou dans le nom de Jésus e nou di Bondye mèsi e pou bonte li, mizèrikòd e konpasyon ke li akòde nou e li pèmèt ke nou antre nan yon lòt joune e jodi a se 18 desanm 2023 e jiska prezan Bondye nou an li pa fè nou defo li gade nou depi nan kòmansman ane a e jiskaske nou rive nan douzyèm mwa de lane e jiska prezan nan douzyèm mwa e nou antre nan dizuityèm jou a e nou rete 13 jou ankò pou ane 2023 e ale fè wout li. Jiska prezan e nou kapab di ke e Bondye toujou rete fidèl anvè nou menm. Se sa fè ke nou pap janm sispann di Bondye mèsi paske li fè de gran bagay pou nou. E gen anpil nan nou menm ke Bondye pran lwen, gen anpil nan nou ke li leve maten an. E se sa fè ke pandan ke ou leve, just leve men w anlè di Bondye mèsi. E pandan ke le souffle de vie nan ou maten an, se leve men w anlè di Bondye mèsi. Paske Bondye e li fè de gran choz e nou kapab di menm jan avèk salmis lan e dans le psaume 118 c'est ici la journée que l'Eternel a faite qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la bénédiction. Nou di Bondye mèsi pou tout benediksyon ke li akòde nou e pandan ane 2023 e paske si nou wè nou kapab rive nan jou sa e nou kapab di ke se yon gras spesyal ke Bondye li menm li akòde nou. Menm si ke pandan ane a e nou te fè fas avèk de difikilte, nou te fè fas avèk de pwoblèm, men mwen kapab di w ke nou antan ke kretyen, antan pèp de Dye, Kèlkeswa moun ke ou ye a, e menm jan ke salmis lan dan le psaume 150 vèsè 6, li di ke se pou tou se pou tou sa ki gen souf fè louranj Senyè a. Se ke souf nou genyen senpleman, nou bezwen di Bondye mèsi pou sa, paske nou toujou ap viv toujou, e se yon gras spesyal ke Bondye fè nou. Se sa fè ke chak jou ke nou leve, e se yon moman ke pou nou kapab apresye sa Bondye fè pou nou. Kèlkeswa sa Bondye fè pou nou, ke l piti, ke l gwo, nou bezwen apresye sa. Se sa fè ke nou ap antre lakay ou maten an avèk vèsè sa ke nou twouve nan Lik 17, vèsè 16, Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Lè nou gade istwa sa, nou wè ke se te yon jou ke apre ke Jezi te ansenye e disip li yo kòman ke pou yo padone e kòman ke yo kapab e ogmante oubyen akeri fwa yo. e ou jwenn ke Jezi pran yo epi ke l al fè yon vwayaj avèk yo. Men pandan sa ke nou wè ke Jezi li te pase ant la Samari e la Galile, e afen ke pou l te kapab rive nan destinasyon l, li te antre nan yon ti vilaj ki te piti, epi ke ou jwenn te gen yon gwoup moun ki te malad e ki te tou vle, ki te vle jwenn lagerizon. E gwoup moun sa yo se sont des lépreux ke yo te ye, epi ke an total te gen 10 ladan yo e ke ki te ansanm. Men ke nan moman sa, nan tan sa ke ou konnen ke moun ki te gen lèp, yo pa t sou moun, men yo pa t kapab apwoche de Jezi akoz maladi sa ke yo te genyen. De lwen, yo sipliye Jezi pou Jezi geri yo. E Jezi, li rekòmande yo pou yo ale, pou yo kapab montre o sakrifikatè, pou yo kapab konfime pureté yo selon lalwa de Levitik. E si nou gade nan Levitik 14, vèsè 2, li di, C'est ici la loi du lépreux pour le jour de la purification, il sera amené au sacrificateur. Sèke Jezi, li te konnen lwa sa, e se sa fè ke li te voye ke 10 lepre yo, pou yo te kapab ale jwenn sakrifikatè yo, epi ke pou sa, pou gerizon an te kapab konfime. E nan sa ke nou wè nan tèks la, ke ou jwenn ke tout 10 lepre yo, yo te geri. Men lè nou gade tèks la, li di, un seul sur 10 ki te rekonesan. E nou konnen istwa ke nou konnen resi e gerizon sa ke Jezi te fè, e se yon sèl ladan yo ki retounen pou vin di Bondye mèsi. E lan tèks ke nou sot li, e Samariten sa ki retounen vin di Bondye mèsi, tèks la di ke li tonbe sur sa face, sa vle di ke li desann li o pye de Jezi, e kisa li te fè lòske li desann li o pye de Jezi? Li t ap rann gras, li t ap fè yon aksyon de gras. E Jezi li menm ke li poze Samariten sa yon kesyon, e la kesyon ke l te poze l, Les 10 n'ont-ils pas été guéris? Lòt 10 yo, li di yo, nèf ot yo, èske yo pa t geri? Selon Lik 17, vèsè 17. Sèke nou kapab gade ke nan tèks la, e pafwa ke nou kapab e kritike lòt 9 epre yo, yo te bliye di Jezi mèsi. Men kesyon ke m ap poze nou maten an ke èske nou rekonesan? Èske nou montre gratitid nou anvè ke sa ke Bondye fè pou nou? Èske nou deklare rekonesans nou regilyèman anvè pwochen nou e sitou anvè Dye? E nou kapab di ke nou kapab konprann ke la rekonesans se yon bagay ke Bondye li menm li trè kontan lòske nou antanke kretyen nou retounen pou nou di l mèsi e sa mete lajwa nan kè Bondye e sa ban nou sa bay Bondye yon lòt opòtinite pou li kapab fè de gran bagay pou nou. E lè nou gade Larousse, Larousse defini la reconnaissance comme étant un sentiment qui incite à se considérer comme redevable envers la personne de qui on a reçu un bienfè. An dotre tèm, e kisa larekonesans ye? Larekonesans se de témoigner notre gratitude envers une personne qui nous a manifesté de l'amour, de la grâce et de la bonté. M ap repete sa ankò. La reconnaissance, c'est quoi? C'est de témoigner notre gratitude envers une personne qui nous a manifesté de l'amour, de la grâce et de la bonté. Pa egzanp, lè 10 lepre te sipoze retounen vin di Bondye mèsi paske Bondye te fè yon gran bagay pou yo menm. E souvan, nou, antanke kretyen, nou bliye pou nou di Bondye mèsi. Nou bliye pou nou di mèsi avèk yon moun ki ede nou. E pafwa ke nou gen de defi, nou nan de difikilte, gen yon moun ki te ede w nan difikilte a, nou bezwen aprann a di moun sa mèsi, paske nou kapab di ke Bondye li renmen lè nou fè sa. Se ke nou kapab di ke nou kapab konprann ke, nou kapab panse ke la reconnaissance est une lâcheté, ka nou jwenn ke anpil moun yo panse konsa, anpil moun yo apiye sa, men nou kapab di ke antan ke benefisyè de la gras divin, nou bliye pafwa pou nou montre Bondye kòman ke nou rekonesan anvè li menm. Se ke lòske Bondye fè yon bagay byen pou nou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen priye Bondye. Sepandan, lòske bagay yo pa prale byen, nou priye Bondye, e Bondye li menm, li reponn priyè nou, li tande priyè nou. Men kisa ki pase? Lèske Bondye delivre nou, nou bliye kisa Bondye te fè pou nou. Se sa fè ke maten an, li bon e pou nou kapab di Bondye mèsi, paske Bondye li menm, li trè, li trè, kòman nou kapab esplike w sa, lòske nou ale nan prezans li, e nou kapab di ke Bondye li menm, li tande nou. E nou kapab di ke nou bezwen èt rekonesans anvè Dye chak jou ki nou egziste, chak jou, chak maten ki nou leve, nou bezwen aprann di Bondye mèsi. E nou kapab di ke gratitid se pa yon istwa de yon jou, li pa depann de sikonstans. Gratitid, li pa yon istwa de yon jou, li pa depann non pli de sikonstans. E nou kapab di ke si ke Bondye li pran swen de nou kotidyènman, e nou pa sipoze detounen de li, e pou nou bezwen di Bondye mèsi, nou bezwen retounen atansyon nou a Bondye pou byen ke l fè pou nou, pou sa ke li akòde nou chak jou. Se ke Bondye envite nou pou nou kapab rekonesan, menm jan ke youn nan lepre yo te rekonesan. E si nou gade apot Pòl nan Women chapitre 11, vèsè 36, kote ke li eksprime l konsa, li di ke c'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses, à lui la gloire dans tous les siècles. Sa, se te deklarasyon de apot Pòl. E nou kapab di ke de pli, nou bezwen raple ke Dye li renmen nou. Nou bezwen konnen ke Bondye renmen nou. An retou, nou bezwen rann gras. Nou bezwen rann aksyon de gras pou tou sa ke nou posede. Pa egzanp, lasante, lafami, lèzami, nou kapab di ke kominote ke w ap viv la, nou bezwen rann aksyon de gras pou sa. Pou le pen kotidyen ke Bondye ban nou, nou bezwen di Bondye mèsi. E si nou gade nan Jak, chapit premye, le vèsè 17, li, Tout gras ekselant e tout don pafè desann d'en haut, du Père des lumières, e di, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Se ke, maten an, mwen pral ba ou kèlke rezon nou kapab di Bondye mèsi. Kòman ke nou kapab eksprime notre gratitude quotidienne envers Dieu. E mwen ap esplike ou 7 rezon pou lèkèl nou bezwen rekonesan anvè Dye. Premyè rezon an ke se pou la pwoteksyon fizik. La pwoteksyon fizik. Lè nou gade otou de nou nan monn sa a ke nou ap viv la e nou wè yon tablo ki vrèman sonb. E lè nou ap gade lemonn ke nou ap viv la, ke nou wè ke anpil bagay ap pase ladan l, nou jwenn lè katastwòf natirèl frape anpil peyi, e nou jwenn lè jan frape pa tout sòt de mo. E nou kapab di w konsa ke gen moun ki ap dòmi a la bèl etwal, gen moun se anba pon y ap dòmi, gen moun ki pa gen yon kote pou yo rete. Men Dye li menm, Bondye li menm, kisa ki l fè? Li pwoteje fanmi w, li pwoteje zanmi w, li pwoteje fanmi pwòch ou yo, li pwoteje fanmi elaji yo, men an retou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen moutre gratitid nou anvè Dye. E si nou gade lan 2 Korentyen chapitre 9, vèsè 8, li di, Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toutes bonnes œuvres. Se ke nou wè ke Bondye li pwoteje nou fizikman e nou kapab di ke malgre tou sa k ap pase nan monn lan, gen anpil moun e ki ap viktim, gen anpil moun ke nou kapab di ke nan tan sa, nou kapab di w konsa ke ki vrèman dans la peur, gen anpil moun ki afekte kote ke yo ap viv. E nou kapab di ke Bondye li menm, li pwoteje yo. E si nou ap gade ke sa ki ap pase dans le Moyen-Orient, w ap gade sa k ap pase an Izrayèl, an Palestin, w ap gade sa k ap pase nan Gaza, e ou gade ke wè lagè, ou wè kòman konbyen moun ki ap pèdi lavi yo, e konbyen timoun ki kidnape, konbyen timoun nou kapab di w ke ki an otaj. Men ou menm, e nou kapab di ke Bondye li menm, li ba ou la pwoteksyon, li pwoteje w, men kisa ke w bezwen fè an retou? Ou bezwen ke di Bondye mèsi. Dezyèmman, ou bezwen di Bondye mèsi pou la libète. Lòske nou ap panse o kri di kè de jan sa yo ki nan peyi ravaje pa lagè, lafen, la pèsekisyon, akoz de opinyon politik yo, akoz de opinyon relijyez yo, nou bezwen di Bondye mèsi paske nou kapab di ke gen moun nan moman sa pou opinyon politik yo, yo nan prizon, pou opinyon relijyez yo, yo an prizon. E nou kapab di ke gen peyi, nou kapab di w konsa ke menm levanjil pa kapab preche nan peyi sa yo. E si yon moun ta preche levanjil nan peyi sa yo, e kisa ki pase? E nou kapab di ke moun sa yo, yo vini dè viktim, yo mete yo nan prizon, yo bat yo, yo maltrete yo. Men nou, antanke kretyen, nou ki ap viv nan yon peyi kote ke nou kapab eksprime nou, an tout libète e jistis. Nou kapab adore Bondye e san ke yo pa pèsekite nou, men nou kapab antre nan asanble yo. E nou kapab di ke pandan ke nou ap viv la, nan moman sa ke nou ap viv sa, lè w gade nan peyi nou, peyi Dayiti, gen kote ke legliz fèmen, gen kote ke nou kapab di w konsa ke moun yo pa kapab adore ankò, gen moun ki kite zòn yo. Men nou menm ki nan yon peyi, nou kapab di w konsa ke kote ke nou genyen libète pou nou kapab eksprime nou, e nou bezwen di Bondye mèsi pou sa. Nou kapab di w ke nan 2 Korentyen 3 vèsè 17, li di, Le Seigneur c'est l'Esprit, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Nou bezwen di Bondye mèsi pou notre liberté. Nou bezwen di Bondye mèsi premyèman pou pwoteksyon fizik ke l ban nou, dezyèmman pou la libète, e twazyèmman nou bezwen di Bondye mèsi pou la pwoteksyon espirityèl, pou la pwoteksyon espirityèl. E nou kapab di ke nan peyi, nan anpil peyi, e nou jwenn dè jèn ki ap viv dan la debòch, nou jwenn dè jèn ki ap vann kò yo, ou ap jwenn dè jèn ki ekspoze a dwòg, ou jwenn dè jèn, e nou kapab di ke Satan ap sakaje, men nou antanke kretyen, kisa Bondye fè pou nou? Bondye, li pwoteje nou kont latak de lènmi. Li gade nou pafwa ke nou kapab di ke Satan pouse nou pou nou fè nou tonbe, men kisa Bondye fè pou nou an retou? Bondye an retou, li kore nou, menm jan ke salmis lan dan le Psaume 118, le verset 13, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Konbyen fwa ke Satan pouse w pou fè w tonbe? Konbyen fwa Satan pouse pitit ou a pou l fè w tonbe? Konbyen fwa Satan pouse mari w pou mari w tonbe? Men nou kapab di ke lèske tout bagay sa yo te fèt, Bondye te pwoteje nou. An retou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen di Bondye mèsi. E lè w gade ke jèn sa yo, e nou kapab di ke, e malerezman, nou kapab di ke pafwa anpil ladan yo gentan detwi avan ke yo ta vin genyen lisidite pou yo kapab konprann ki kote ke yo ye pou yo te asepte Jezi, men yo gentan pèdi lavi yo. Se ke nou wè nou antanke kretyen, Bondye genyen de pwojè pou nou. E si nou kapab gade nan Jeremi chapitre 29 vèsè 11, li di ke pwojè ke l fòme sur nous sont des projets de paix et non de malheur, afin de nous donner un avenir et de l'espérance. E nou kapab di ke glwa a Dye paske Bondye li gen pwojè de pè pou nou. Pwojè ke l gen pou nou se pa pwojè de malè, se pa pwojè pou l detwi nou. E se pwojè ke pou nou kapab avanse, se pwojè pou nou kapab beni, se pwojè pou Bondye kapab elaji notre territoire. Sa se pwojè ke Bondye gen pou nou. Maten an, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen di Bondye mèsi pou la pwoteksyon divin. Nou bezwen di Bondye mèsi pou sa, paske Bondye li fè de gran choz, Bondye li fè de gran bagay pou nou. E se sa fè ke nou, antanke kretyen, nou bezwen di Bondye mèsi, paske Bondye li fè de gran choz, li fè de gran bagay pou nou menm. E se sa fè ke maten an ke mwen di w ke Bondye li gen de pwojè pou ou, pwojè de pè e non de malè. Bondye li gen yon avni pou ou, e depi kounye a ou bezwen di Bondye mèsi paske li genyen yon avni pou ou menm. Se ke nan fen dane sa, nou bezwen pase tout ti rès tan ke nou rete nan fen dane sa pou nou ap di Bondye mèsi, pou nou montre kòman ke nou rekonesan anvè Dye, paske m kapab di ke gen anpil nan nou Bondye pran lwen, gen anpil nan nou si se pat Bondye nou pat kapab rive kote ke nou rive jodi a, nan dimansyon ke nou rive jodi a, nou pa tap rive nan dimansyon sa, men se paske Bondye te pran nou nan yon katye e kote ke yo te di ke ou pap anyen, nan yon katye kote plan ke yo te gen pou w nan katye sa, se pou yo te detwi w. Plan ke yo te genyen pou ou nan katye sa, se pou yo te fin afè, se pou yo te fini avèk ou. Men Bondye te gen yon plan. Bondye te gen yon plan pou ou menm. Se yon plan de pè, non de malè. Se yon plan kote ke pou li ba ou esperans. Se yon plan kote ke pou kapab rive quelque chose dans notre vie. E se sa fè ke maten an nou bezwen di Bondye mèsi pou tout sa yo ke li fè pou nou. E katriyèmman, nou bezwen di Bondye mèsi pou lasante. Nou bezwen di Bondye mèsi pou lasante. E lè nou gade atravè tan sa ke nou ap viv la, e nou wè ke la maladi ap fè ravaj dans le monde entier. Ap fè ravaj dans le monde entier. Nou jwenn ke, pa egzanp, ou jwenn le cancer, e se youn nan maladi jodi a ki ap detwi anpil moun. E nou kapab di ke anpil moun kouche sou kabann lopital, e anpil moun nan moman sa a ki ap soufri, e gen dè milyonè nan moman sa a ki gen anpil lajan, e nou kapab di ke lajan pa kapab fè anyen pou yo menm. Men ou menm Bondye ba w lasante, e nou kapab di ke lemonn tounen yon simetyè, e nou kapab di ke lè w gade ke an 2020, ou wè sa k te pase avèk yon viris, e nou kapab di ke nou pa konnen ke kisa k ap vin demen, 2024, nou pa konnen kisa ki ap vini. Se sa fè ke nou bezwen di Bondye mèsi pou lasante ke li ban nou. Nou jwenn dè milye de pèsòn ki ap mouri. E ou jwenn nan kovid nan e kovid 19, ou jwenn dè milye de pèsòn mouri anba kovid chak jou. E nou kapab di w konsa ke gen anpil nan nou ki te enfekte avèk kovid. Men Bondye kenbe nou, nou kapab di w maten an, fòk ou di Bondye mèsi. Se ke nou bezwen rejwi nou dèske nou toujou an vi. Nou bezwen rejwi nou dèske Bondye ban nou lasante. Nou bezwen fè kè nou kontan. Nou bezwen di Bondye mèsi. E si nou gade dans le psaume 103, le verset 3, e si nou gade kisa David di, li di, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Konbyen moun maten an ke Bondye geri? Konbyen moun maten an ke ou te devan yon sitiyasyon, e ou te devan yon maladi, ou te anfas yon maladi, lè ou te fè apèl avèk Bondye, Bondye te tande ou, Bondye te retounen kote l te ba w lasante. Men maten an, m ap ankouraje w pou w kapab rekonesan anvè Dye pou lasante, paske lè w ap gade sa k ap pase nan lèzopito, lè w ap gade sa k ap pase nan monn sa a jodi a, ou kapab di, lè ou kapab gade ke le kansè pran pye, lè ou kapab gade nan tan lontan ou jwenn kansè, se te yon maladi granmoun, moun ki te antre nan laj, se moun sa yo ki te gen pwoblèm, ki te gen kansè. Men jodi a, nou kapab di w konsa ke maladi sa a, li pa afekte sèlman lè vyeya, men nou kapab di ke kansè li afekte. anlè jèn, li afekte timoun k ap soti nan vant. E nou kapab di ke se yon maladi tout moun li ye jodi a. E nou kapab di ke antan ke an pèp, antan ke an kretyen, nou bezwen di Bondye mèsi pou lasante, paske Bondye li fè de gran gras pou nou. Nou bezwen di Bondye mèsi, paske Bondye li menm, se li menm ki kapab fè sa pou nou. Di Bondye mèsi pou lasante. Senkyèmman, nou bezwen di Bondye mèsi pou le sacrifice de Jésus. Li enpòtan ke antan ke pèp de Dye pou nou di Bondye mèsi pou le sacrifice de Jésus Christ. Nou bezwen rekonesan ojoudwi pou Jezi Kris ki te kite twòn li, ki kite pouvwa l, li kite dinite l epi ke li ofri tèt li sur la kwa pou l kapab ban nou lavi etènèl, pou l kapab sove nou. Nou bezwen rekonesan chak jou nou leve. Alelouya! Chak maten ke w leve, ou bezwen rekonesan pou Jezi Kris, paske l kite twòn li kote l te gen dè zanj ki t ap adore l, li te gen dè zanj ki t ap salmodye l, ki t ap egzalte l. Men, kisa ke li fè? Li kite twòn li, li kite pouvwa l, li kite dinite l, epi ke li ofri tèt li pou nou menm. E se sa fè ke nan Ezayi 53, le vèsè 5, kote ke pwofèt Ezayi di, Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Se ke nou kapab di ke Kris, li libere nou de peche nou yo, li libere nou de kondanasyon nou yo. Se sa fè ke Women 8 an vèsè premye, li di pa genyen kondanasyon pou sa yo ki nan Kris. Se sa fè ke maten an, mwen menm avèk ou, nou bezwen montre gratitid nou, nou bezwen montre rekonesans nou pou sa ke Kris te fè pou nou sur la croix, paske nou te merite lamò, paske le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu en Jésus-Christ c'est la vie éternelle. Nou jwenn lavi etènèl, se pa lòt bagay ki ban nou li, se paske Jezi te mouri pou nou sur la croix, se paske san l te vèse pou nou sur la croix, e se sa nou kapab di ke ki pèmèt ke maten an nou ap viv, nou ap fonksyone, se paske nou kapab di ke Kris te pran chatiman nou yo pou nou menm. E an retou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen di Bondye mèsi pou le sacrifice de Jésus, pou sa ke l te fè pou nou, san presye sa ki te koule, e nou pa kapab konpare san sa, san sa ban nou libète, san sa retire nou nan esklavaj peche, san sa li delivre pitit ou, san sa li geri maladi w, paske lè ke w malad, ou fè apèl avèk le Senyè. Nou kapab di ke san sa li geri w. Se sa fè ke nou bezwen wè sèt revelasyon nan tèks sa ke nou sot li a, nan Ezayi chapitre 53 vèsè 5, li, Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Wi, avèk mak Jezi Kris te pran sou lakwa, avèk mak sa yo nou kapab twouve gerizon, avèk mak sa yo nou kapab geri. Se sa fè ke aswè a, m ankouraje w antan pèp de Dye pou w di Bondye mèsi paske li te voye Jezi Kris vin mouri pou nou sou lakwa. Di l mèsi pou le sacrifice de la croix. Setyèmman, nou bezwen di Bondye mèsi pou fidelite l paske Bondye se yon Bondye ki fidèl. Nou bezwen remèsye Dye pou tout se pwomès kote ke li ban nou asirans yon jou ke n ap nan prezans li, yon jou ke li di ke nan Apokalips chapitre 21, Kote ke nou prale, nou pral viv avèk li. Li di kote sa p ap gen ni dèy, p ap gen ni plè, p ap gen ni soufrans. E se yon kote ke pral gen kè kontan, pral gen lajwa. Se yon kote ke nou youn pral renmen lòt. Nou bezwen di Bondye mèsi paske Bondye se yon Bondye ki fidèl, paske lè pwomès ke li fè nou, pwomès yo ap akonpli. Gen pwomès ke l te fè pou, li te fè deja. Li gentan akonpli pwomès sa yo pou ou menm. E nou kapab di ke nou, an retou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen montre ke nou rekonesans anvè Bondye. Nou konnen ke li fidèl epi ke li kenbe pwomès li. Bondye pa yon lòm ki ap bay manti. Se sa fè ke nou kapab di ke antan ke kretyen, nou bezwen gen asirans sa ke nou pral viv avèk li dan letènite. Menm jan ke l te di avèk pwofèt Ezayi, car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre, on ne se rappellera plus les choses passées, elles ne reviendront plus à l'esprit. Ezayi 65, vèsè 17. Se sa fè ke nou gen yon esperans. Jezi te di avèk disip yo que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Li di li ale, l al prepare yon plas pou nou. Li di nan mezon Papa l, e gen anpil plas pou nou menm. Li di ke li prale, li pral prepare plas la. Li di lè plas sa fin prepare, l ap retounen, l ap vin chèche nou. Li di kote l va ye a, se la nou va ye tou. Bondye fidèl e sa ke Jezi te di a, e nou kapab di w konsa ke gon jou ke Jezi ap vin chèche pitit li yo sou tè a, e nou kapab di w kote li va ye a, se la ke nou va ye tou. Se ke depi kounye a nou bezwen di Bondye mèsi pou abitasyon sa a. Nou bezwen di Bondye mèsi pou mezon sa a ke l ap konstwi pou nou menm, pou mezon sa a ke li ale al prepare pou nou. Depi kounye a nou bezwen di Bondye mèsi pou sa. E setyèmman, nou bezwen di Bondye mèsi pou lè sitiyasyon difisil. Nou bezwen di Bondye mèsi pou lè sitiyasyon difisil. E pou nou kapab fini avèk ou nan meditasyon nou, nan ansèyman de la pawòl, ki trè enpòtan pou lavi, pou nou antan kretyen, nou bezwen remèsye Dye pou lè defi. Nou bezwen di Bondye mèsi pou lè defi. E nou kapab di ke se yon bagay ki vrèman biza pou nou manifeste rekonesans nou anvè Dye dan dè sitiyasyon difisil. Men raple nou ke si nou sòm aple, e si ke Bondye rele nou, fòk ke nou konnen ke nou ap rankontre dè difikilte. N ap rankontre dè difikilte. Se ke antan ke kretyen, nou bezwen kwè ke Bondye li menm, li kapab delivre nou. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ap fè fas avèk li, menm jan ke salmis lan, li ale dan le Psaume 34, vèsè 2, li di ke je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Se ke louwanj sipoze toujou nan bouch nou. Adorasyon sipoze toujou nan bouch nou. An gratitid sipoze toujou nan bouch nou, la rekonesans sipoze toujou nan bouch nou, paske Bondye li fè anpil bagay pou nou menm. Se sa fè ke antan ke kretyen nou bezwen di Bondye mèsi. Antan ke kretyen nou bezwen an salmodye, wi, nou bezwen egzalte, nou bezwen an di Bondye mèsi pou sa ke li fè nan lavi nou. Nou sipoze di Bondye mèsi pou fanmi l. Nou bezwen di Bondye mèsi pou moun ki pwòch nou. Nou bezwen di Bondye mèsi pou pastè w. Nou bezwen di Bondye mèsi pou legliz ou. Ou bezwen montre larekonesans. Ou bezwen fè des actions de grâce paske Bondye li merite sa. Bondye li merite sa paske li fè de gran bagay, li fè de gran choz pou nou menm. Se sa fè ke antan ke kretyen ki ap viv, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen rekonesan pou sa Bondye fè pou nou menm. Menm jan ke Samariten an ki te jwenn gerizon, li te tounen vin di Bondye mèsi, gen anpil nan nou maten an ki bezwen retounen pou vin di Bondye mèsi pou bagay ke l te fè pou nou deja. Epi ke nou pa ko janm di Bondye mèsi, epi ke n ap mande Bondye yon lòt bagay pou sa ke l te fè pou nou deja. Di Bondye mèsi, e an retou, Bondye li menm, li ap konble nou avèk tout sòt de benediksyon. E pafwa ke Bondye fè yon ti bagay tou piti pou ou, pou l gade ke kòman ke w ap reyaji. E jan ke ou reyaji, ou pa di Bondye mèsi. Se sa fè ke gen anpil moun, kisa ke yo fè? Yo p ap chèche donatè la, men yo ap chèche, nou kapab di konsa ke yo, se benediksyon an ke yo ap chèche. Yo pa gen relasyon avèk Bondye, men yo vle ke pou Bondye beni yo. Maten an, m ap ankouraje w antan pèp de Dye, m ap ankouraje w antan sèvitè de Dye. Pa sèvi Bondye pou paske li kapab fè de bagay pou ou, sèvi Bondye paske li se Bondye. Paske nou, antan ke kretyen, Bondye kreye nou pou n ba l glwa. E nou kapab di ke si se sa ke ou genyen ki fè w sèvi Bondye, e si yon jou ke ou pa genyen yo, w ap abandone Bondye. E se sa fè ke Jòb, nan tout difikilte l, li pa t abandone Bondye. E ki rezon? Paske li pa t ap sèvi Bondye paske l te gen byen, men l te sèvi Bondye paske Bondye se le kreyatè de tout choz. E se sa fè ke maten an, m ankouraje w antan ke kretyen, di Bondye mèsi, bay Bondye glwa, bay Bondye louranj, egzalte le non de Letènèl chak jou ke w leve, chak maten ke w leve, kòmanse jounen w avèk aksyon de gras. Lòske a midi, lè w pran, lè w al nan travay la, lè w pran brek nan travay la, di Bondye mèsi. O milye de tout lajounen, toujou gen yon kantik andedan kè w, w ap di Bondye mèsi. E lè ke ou fè sa, kisa k pase? W ap pase yon jounen ki agreyab, nan pa okenn moun ki kapab gate jounen an nan men w, paske andedan kè w, tout andedan w se Bondye. Tout andedan w ap panse de Bondye, tout andedan w se adorasyon, tout andedan w se louwanj. E se sa fè ke kòmanse jounen w avèk la louwanj, kòmanse jounen w avèk adorasyon e fini jounen a avan ke w al kouche, di Bondye mèsi. Avan ke w al kouche, bay Bondye des actions de grâce. E nan chanm kote ke w ye, e fè l se yon chanm kote ke pou adore Bondye, se yon chanm kote ou pase de mizik evanjelik pou nouri w, pou kenbe w lakay Bondye, pou kenbe espri w okipe avèk Bondye. Maten an, m ap ankouraje w, di Bondye mèsi pou tout ti bagay, pou tou sa ke Bondye fè pou nou. Nou bezwen di Bondye mèsi. E salmis lan, le rwa David, li te renmen fè sa, li te renmen di Bondye mèsi. E se sa fè ke lòske nou di Bondye mèsi, Bondye li menm, li ouvri lòt pòt. Ke bonè e gras Bondye kapab akonpanye w pou tout rès semèn lan, ke benediksyon l kapab repoze sou ou menm, ke nou kapab, ke Bondye kapab vide gras li sou ou menm. Ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen pè anyen, senpleman plase konfyans ou nan Bondye. E Bondye li menm, li ap fè de gran choz pou ou menm. E maten an, nou pral pase yon tan nan lapriyè. E nou ap mande w ke pou kapab prepare w pou al priye. Prepare w pou al priye o non de Jezi. Senyè Papa ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou bonte ou. Mèsi Senyè pou sa w fè pou nou e sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi Senyè dèske ou leve nou an dignite, nou di w mèsi Senyè dèske ou te pèmèt Senyè yè swa nou dòmi. Maten an Seyè Etènèl Papa nou leve nou di w mèsi Seyè dèske ou te rann li posib Seyè Papa pou tout kretyen yo Pè Selès Papa pou tout e sa yo Seyè ki te al dòmi yè swa maten an yo leve nou di w mèsi pou yo menm Seyè e maten an Seyè ou mande Seyè ke pou nou kapab swaye rekonesan Seyè pou nou kapab Seyè, montre, Seyè, gratitid nou, Seyè, anvè ou menm, Seyè, paske ou fè de gran choz, Seyè. Aswè a, maten an, Seyè, nou ap mande ou pou kapab ede nou, maten an, Seyè, pou nou kapab konnen chak jou ke nou leve, Pou nou kapab di w mèsi chak jou ke nou leve, Seyè. Pou nou kapab leve men nou anlè, Seyè Jezi Papa, pou nou di w mèsi, Seyè, pou sa ke w fè pou nou, pou nou di w mèsi, Seyè, pou sa ke nou reyalize nan lavi nou, Seyè Papa. Nou di w mèsi, paske Etènèl dèzame, san ou menm, E lèzame, kisa ke nou kapab fè, Seyè? Menm jan, Seyè Jezi, Etènèl Papa, Samariten an, Seyè, ki te gen lèp, kote Pè Selès Papa, ou te geri l, Seyè. Aprè, Seyè Jezi te ale kote sakrifikatè yo, te al montre ke l geri. Epi ke l te retounen, Seyè Jezi, pou l vin di w mèsi, Papa. Li te, Seyè Papa, jete fas li atè, Papa, e kote, Seyè Papa, li te rann gras. E maten an, Seyè Jezi, chak jou, Papa, ke nou egziste, Seyè, fè nou kapab rann gras. Chak jou, Seyè, ke nou ap viv, Seyè, ede nou pou nou kapab rann gras. Chak jou, Pè Selès Papa, le souffle de vie nan nou menm, Seyè, ede nou pou nou kapab di w mèsi, Seyè, pou tou sa ke w fè pou nou, e tou sa w ap kontinye fè pou nou. Men maten an, Seyè, men nou vini, Papa, nou leve oditè yo, nou leve yo ba ou, Seyè Jezi, Papa, maten an, se ou menm, Seyè, Oh, ki te delivre yo, Pè Selès Papa, nan sa ke yo te ye nan maten an. Fè nou kapab tounen, Seyè Jezi, pou nou kapab gade nan lis lan, Seyè, sa ke w fè pou nou, Etènèl dèzame, Papa, pou nou kapab di w mèsi. Oh, a nan fen dane sa, Seyè, nou bezwen di w mèsi, Papa. Oh, Seyè, Etènèl dèzame, Papa. Oh, nan 13 jou sa ki rete a, Oh, n ap mande w, Seyè Jezi, maten an, Seyè, oh, vini, Seyè Papa, Papa, pou pran, an, Seyè, remèsiman nou yo, Papa, nou di w mèsi, Seyè, an, pou tout lèzegliz, Seyè, nou di w mèsi, Papa, pou tout lè kretyen, oh, Papa, nou di w mèsi, Seyè, menm si, Papa, moun nan, an, Seyè Jezi, li pa kretyen, men le souffle de vie nan vi l, Seyè, Papa, nan li, Seyè, Papa, N ap mande w, Papa, Seyè, n ap di w mèsi pou yo menm, Seyè. N ap di w mèsi, Papa, pou lemonn antye. Nou, n ap di w mèsi, Seyè, pou tout sa ki, Seyè, ki egziste, Papa. N ap di w mèsi, Seyè, pou Jezi Kris, Papa, le sacrifice de la croix, pou sa ke w fè pou nou, Etènèl dèzame, Papa. O Seyè Jezi, se pa bon nou bon, Seyè Jezi. Se pa merite nou merite sa, Seyè. Men, Seyè, ou akòde nou gras, ou akòde nou favè, Seyè. E n ap mande w, Seyè, nan non Jezi, maten an, Pè Selès Papa. O, Seyè, se pou nou kontinye ba w glwa, se pou nou kontinye egzalte w, se pou nou kontinye di w mèsi. Seyè, se pou nou kontinye, Etènèl Papa, leve men nou anlè, Pè Selès Papa, pou nou kapab di, Mon âme bénit l'Éternel, et tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Oh, alelouya, Seyè. Mèsi, Seyè Papa, pou gerizon yo. Mèsi, Papa, pou lasante. Mèsi, Seyè Jezi, oh, pou tou sa ke ou fè pou nou maten an. Nou di w mèsi, Seyè, pou oditè nou yo. Oh, sa yo, Papa, ke ou gentan geri. Nou di w mèsi pou yo menm. E sa yo, Seyè, ke w pako geri. Oh, Papa, ki ap soufri avèk yon maladi, Seyè. Oh, depi kounye a, Papa, n ap di w mèsi pou yo. Sa yo ki genyen yon difikilte, Seyè, ki pako rezoud, n ap di w mèsi pou yo menm, Seyè, paske nou konnen, Papa, gen yon jou, Seyè, fòk ou leve defi a, Seyè, Papa, paske, Seyè, Papa, yon sezon pa rete pou toutan, Etènèl dèzame, Papa, fò sezon an chanje, o Papa, Seyè, o Papa, l pa ka fè nwa pou toutan, Seyè Jezi papa, oh papa fò ke solèy la li leve, men maten an Seyè Jezi nap mande w papa se pou leve solèy la Seyè pou sa yo Pè Selès papa, oh Seyè Jezi ki nan fè nwa, pou sa yo Seyè nan moman sa Seyè Jezi kap pase Seyè papa yon pwoblèm Seyè, pou sa yo Seyè kap sibi yon difikilte, pou sa yo Seyè ki anba pèsekisyon, pou sa yo, Seyè Jezi, Papa, ki anba yon tray, men maten an, Seyè, o, n ap mande w nan non Jezi, Seyè Papa, se pou Etènèl dèzame fè wout avèk yo, Seyè, se pou, Seyè Jezi, Papa, leve yo an diyite, Seyè, se pou gade yo, se pou kouvri yo, Papa, se pou anvlope yo, Seyè, leve defi a pou yo, Papa, yo va ba w glwa, leve defi a pou yo, Seyè Jezi, Papa, yo va di w mèsi. Leve defi a pou yo, Seyè Papa. Yo va, Seyè Jezi, fè yon aksyon de gras. E se poutèt sa, Papa, maten an, n ap mande w, Papa, fè yo gras non, Seyè. Maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, se pou kanpe avèk yo. Se pou defann koz yo, Seyè Jezi, Papa. O, Seyè, lè w fin delivre yo, Papa, yo va, Etènèl Papa, temwaye. Lè w fin delivre yo, Seyè Jezi, Papa, yo va pouse yon kri de jwa, Seyè. O, maten an, Seyè Jezi, Papa. O, Seyè, kèlkeswa sa k ap pase nan lavi yo, Papa. O, fè nou kapab, Seyè, Papa, di w mèsi. Fè nou kapab egzalte w. Fè nou kapab, Seyè Jezi, Papa. O, Etènèl dèzame, egzalte non sa a. Paske, Seyè, ou se yon Bondye ki gran. Ou fè bagay yo a mèvèy. Men maten an, Seyè, n ap mande w, Seyè, se pou l, Papa, se pou w vini, Seyè Jezi, leve defi kretyen yo, Seyè. O, Papa, chak defi, Seyè, ke w leve pou yo, Papa, se opòtinite ke w ba yo, Seyè, pou yo tounen vin di w mèsi. Chak pwoblèm ke w rezoud pou nou, Seyè Jezi, Papa, se opòtinite, Seyè, ou ban nou, Seyè, pou nou vin temwaye w, Papa, Papa. Desann non, Jezi, desann non, Papa, Papa. Fè gras a nou, fè gras a nou, Jezi, fè gras a nou, Papa, nou va ba w glwa. Fè gras a nou, Seyè, nou va ba w lwanj. Fè gras a nou, Seyè, nou va egzalte w. Wi, Seyè, ou merite tout glwa, ou merite, Seyè, tout lwanj, Seyè. Nan bouch nou, Pè Selès Papa, ou fè anpil bagay pou nou, Seyè. Kòman pou nou pa di w mèsi, Seyè? Ou fè anpil bagay pou nou. Mèsi, Seyè Papa. Pandan, Seyè Papa, sware a, ou te gade nou, Seyè. Mèsi, Seyè Papa. Pandan pou jounen sa, Seyè Jezi, ou gentan fè pwovizyon pou nou, Seyè Jezi. Mèsi, Seyè, pou le pen kotidyen, Seyè Papa, ke w va ban nou, Seyè, pandan jounen an, Seyè Jezi. Mèsi, Seyè, pou pwoteksyon, Papa, ke w pral ban nou pandan jounen an, Seyè Jezi. Mèsi, Seyè, Papa, Papa, pou tout kont-atak espirityèl, Seyè, ke w gentan, Seyè, o, pwoteje nou, Papa. Mèsi, Seyè, dèske w kache nou anba gwo wòb ou a. Mèsi, Seyè, dèske w kouvri nou, Seyè Jezi, anba gwo wòb ou a. Ou kache nou nan atlas ou a. Ou kache nou, Seyè, nan pentagòn ou an, Seyè Jezi. Nou di w mèsi. Nou egzalte w pou sa, Seyè, e nou leve men nou anlè, Seyè Jezi, pou nou di w mèsi, Seyè Jezi, Papa. Papa. Mèsi, Seyè Papa, pou la kreyasyon. Lè nou gade syèl la, Seyè Jezi, nou wè glwa, Seyè Jezi. Lè n ap gade tè la, Seyè Papa, tou sa, Seyè Jezi, Papa, Papa, ki sou tè a, Seyè Jezi, Papa. Lè nou gade pyebwa yo, nou wè la glwa de Dye. Nou di w mèsi, mèsi wi Seyè, mèsi wi Papa, Papa, dèske w fè sa pou nou. Nou di w mèsi Seyè, dèske Papa, ou gade nou. Nou di w mèsi Seyè, dèske Papa, ou pwoteje nou Seyè Jezi, kont tout atak satanik, kont tout atak demonyak Seyè Jezi, e lèzame, nou di w mèsi. E se poutèt sa, maten an Seyè, nou vin nan prezans ou. Seyè, pou nou vin di w mèsi. O Papa, nan fen dane sa, Seyè Jezi, Papa, n ap kontinye di w mèsi. Nan fen dane sa, Seyè, n ap kontinye ba w glwa. Nan fen dane sa, Seyè Jezi, n ap kontinye leve men nou anlè. Seyè Jezi, pou nou egzalte w. N ap kontinye leve men nou anlè pou nou adore w, pou nou loure w, Seyè, paske w diy de glwa, ou diy de louwanj, Seyè Jezi. E maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, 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 kenbe men nou, Seyè, kenbe men nou, Seyè Jezi. N ap di w mèsi, Seyè. O Papa, nan fen ane sa, Etènèl dèzame, Papa, gen anpil jèn, Seyè, o nan moman sa, Seyè, Papa, ki pral nan plezi, Seyè. Gen anpil jèn, Seyè Jezi, Papa, nan moman sa, Seyè Jezi, Papa, lè w gade nan jan, Seyè, Papa, de vi ke y ap mennen, Seyè, ki pral pran de maladi, Seyè, nan moman sa, Seyè, èske, Papa, Papa, ou pa kapab atire yo non, atire yo non, Seyè Jezi, Papa, Seyè, nan moman sa, Seyè, pandan ke Satan, ledyab, Seyè, ap fè plan, Seyè, pou detwi anpil jèn, men maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, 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 ou pa gen plan, Seyè, Papa, pou detwi yo non, ou gen plan, Seyè Jezi, Etènèl Papa, plan de pè pou yo. Non, Papa, ou gen yon avni, Seyè, Papa, pou jèn ojoudiwi, Seyè, Papa, ou gen yon avni pou yo, Seyè Jezi, Papa, leve defi a pou yo non, Seyè, leve defi a pou yo, leve defi a pou yo, Seyè Jezi, yo va ba w glwa, leve defi a pou yo, Seyè Jezi, yo va ba w louwanj, Seyè, yo va egzalte w, Papa, o Seyè, yo va egzalte w, yo va di w mèsi, Papa, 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 sove nanm sa yo non, sove nanm sa yo non, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo. Oh, alelouya, sove nanm sa yo, Seyè, sa yo, Seyè Jezi, ki nan klèb, Seyè, sa yo ki nan dwòg, Seyè Jezi, sa yo, papa, papa, ke Satan ap detwi. Maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo, sove nanm sa yo, Seyè Jezi, sa yo ki gon adiksyon, Seyè, se ou menm ki kapab sove yo, Papa, Seyè, sa yo, Seyè Jezi, Papa, o Papa, se pa vle yo ta vle sa, yo ta vle fè sa, men Seyè Jezi, Papa, o Seyè, Satan ledyab, Seyè, vle detwi lavi yo, men maten an, Seyè, ou bay lavi an abondans, ou bay lavi an abondans, Seyè, soufle sou yo, ba yo lavi, lavi, Seyè, lavi, Papa, lavi, Papa, ba yo lavi, Seyè, ba yo lavi, ba yo lavi, Seyè, yo va ba w glwa, ba yo lavi, Seyè, yo va ba w louwanj, Seyè, sove nanm yo non, sove nanm yo, sa k ap peri yo, Seyè, sove nanm yo, Papa, lè a rive, Seyè, Papa, pou eklate revèy espirityèl la, lè a rive, lè a rive, Seyè, lè a rive, Papa, lè a rive, Seyè, Papa, pou eklate revèy espirityèl sa dans le monde entier, Papa, paske gen twòp nanm ki ap peri, gen twòp nanm, Seyè, ki ap peri, gen twòp nanm, Seyè, ki ap peri, gen twòp nanm, Seyè, ki ap peri, Papa. Mande w, Papa, se pou beni yo, se pou beni yo, Seyè, se pou beni yo, Papa, se pou beni yo, se pou beni yo, Seyè, beni yo non, beni yo non, Papa, leve, Seyè, leve kanpe, leve kanpe pou nanm sa yo, leve kanpe pou yo, leve kanpe pou yo, Seyè, w a ba w glwa, leve kanpe pou yo, Seyè, yo va di w mèsi, Seyè, leve kanpe pou yo, Seyè Jezi, Papa, yo va egzalte non w, Seyè, di mèsi, n ap di w mèsi, n ap di w mèsi, Papa, oditè yo ap di w mèsi, Seyè Jezi, nan moman sa, Seyè, Papa, gen paran, Seyè, ki gen timoun k ap ba yo pwoblèm, n ap mande w, Seyè, Papa, Fè gras nou Jezi, fè gras nou papa, papa, yo va baw glwa, e lèzami papa, paran sa yo Senyè Jezi, o papa, papa, ki diprès Senyè, ki gen fè depresyon Senyè, akoz timoun Senyè, men maten an Senyè Jezi, kiyès moun ki kapab pran Senyè lavi timoun sa yo pou chanje yo Senyè papa, se sèl ou menm Senyè ki kapab fè yon bagay konsa, e nou ap mande w Senyè nan non Jezi de Nazarèt Senyè, se pou leve defi sèvant ou yo, se pou leve defi sèvitè yo Senyè papa, yo va Etènèl papa, o fè djòlè pou ou, yo va di w mèsi Senyè, yo va di w mèsi Senyè, yo va di w mèsi Senyè, yo va di w mèsi papa, yo va di w mèsi. O alelouya mèsi Senyè pou nanm ke w gentan pral sove mèsi Senyè papa pou sa Senyè ke w pral fè pè papa pou lavi jèn gason papa ke w pral pran pou lavi jèn jèn fi Senyè papa ke w pral sove o papa mwen di w mèsi pou yo mèsi pou yo mèsi pou yo mèsi pou yo mèsi Senyè mèsi papa ou digne de glwa ou digne de louwanj ou digne d'exaltation. Merci d'avance, Seigneur. Merci pour ta grâce. Merci pour ta grâce. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou bonte ou. Mèsi pou levanjil. Mèsi pou lapawòl. Mèsi pou Jezi Kris. Mèsi pou Lesentespri ke w ban nou, k ap gide nou. O Papa, k ap dirije nou. Mèsi Seyè, o papa papa pou la bib ke w ban nou Seyè papa, kote Seyè Jezi pou nou kapab Seyè aprann de prensip Seyè, nou di w mèsi pou sa, nou di w mèsi pou sa, mèsi Jezi, mèsi Seyè, e nou va ba w glwa, e nou va ba w lwanj Seyè. Ke ou menm sèl merite. Mèsi maten an dèske nou leve, nou di w mèsi dèske nou wè yon lòt joune e nou konnen Seyè jounen jodi a Seyè papa li rakonte joune k ap vini an Seyè Jezi e n ap mande w Pè Selès papa e nou konnen papa rès Seyè papa jouk rive lane yo Oh papa pitit ou yo seyè ap wè yo papa pou yo antre nan 2024 seyè papa oh seyè le 31 desanm seyè papa oh chak pèp seyè yap antre nan yon legliz seyè jezi papa pou yal diw mèsi pou yal baw glwa onè ke ou menm sèl merite mèsi seyè mèsi papa nou priye w seyè nou pa priye w an kalkile bon nou pa priye w paske nou di non seyè men nou priye w dan le non de jezi. A lui seul qu'appartiennent le règne, la puissance, la gloire, au siècle des siècles. Amen.